Hello tout zanmi yo, kòman nou ye? E m swete nou tout anfòm. Jodi a mwen pote 13 fraz pou ou, 13 fraz, e ke nan 13 fraz anglè n ap bezwen konnen pou nou kapab konprann paycheck nou. 13 fraz n ap bezwen konnen pou nou kapab konprann paycheck nou. Mèsi a tout zanmi ki abòne, mèsi a tout moun ki like, mèsi a tout moun ki pataje travay sa ke n ap fè a. E sitou, ki mete videyo a nan favorites, ki peze ti bouton kare a, pou w kapab save videyo a pou lè w bezwen pou w ka retounen ladan l. Anpil moun ap mande kiyès moun ke m ye. Genyen ki moun ki di m sanble avèk yon ansyen prezidan, m p ap lonmen non l. Men, si w bezwen konn kiyès ke Rony Janvier ye, tout sa pou fè, ale nan Google oubyen nan YouTube, ou make Rony Janvier epi tout bagay ap monte, w ap wè ki tout travay ke mwen fè sou rezo sosyo. Ok, an nou kòmanse. Lè w resevwa yon paycheck, li gen 2 pati ladan l. Li gen yon pati kote se sèlman kòb ou pral mete labank lan ki ladan l. Epi nan do pati sa, gen yon ba. Nan ba sa, pou siyen anlè ba la. Pa siyen anba l non. Anlè l pou siyen. Si w siyen anba l, chèk la gate. Ou siyen anlè ba la. Ok? Gen yon dezyèm pati ki genyen tout detay chèk la ladan li. Sa rele stub. Oubyen, sa rele stub chèk la. Li genyen detay tout chèk la ladan li. Mwen pral esplike nou kòman pou nou konprann detay sa yo ki nan chèk la, plis sa yo ye se taks ke yo pran sou ou. Isi pa jwe avèk moun, depi ou travay, depi anlè yo pran taks la sou ou. Men ou pa gen chwa, fò w peye taks pou peyi a kapab ale de lavan. Number one. Hi Marie. E Marie ap reponn, Hi Steve. Number two. How are you doing? Kòman ou ye? Marie reponn, I'm okay. Number three. Did you get your paycheck? Yes, I did. Èske ou te jwenn paycheck ou? Marie reponn, Wi, mwen te jwenn li. Number four. How much do you get paid per hour? How much do you get paid per hour? Konbyen kòb yo peye w pa lè? I get $18 per hour. Yo peye m 18 dola pa è. Number five. How much is your gross pay? How much is your gross pay? Konbyen gross pay a ye? Gross pay a se tout la, se lè w pran konbyen kòb ou fè pa è, ou miltipliye l pa nonb de è ou travay la, w ap jwenn gross pay a. Se, Marie reponn, My gross pay is $720 for one week. Ok? Si w pran 18 dola ou miltipliye l pa 40, e w ap jwenn 720 dola. E sa vle di Marie travay 40 èdtan pa semèn. Number six. How much did they take for federal tax? How much did they take for federal tax? Konbyen kòb yo te pran pou federal? Pou federal tax. They took $72 for federal tax. Federal tax la se apeprè 10%. So, lè w pran 10% de 720, ou jwenn 72 dola. Sa vle di yo pran 72 dola pou federal tax. Fò n konprann bagay sa yo pou an ka ke chèk la pa kòrèk. Lè chèk la pa kòrèk, se ou menm ki pou al reklame sa. Si w pa di anyen, bon, so, you know, w ap rete avèk sa yo ba ou a. Number 7. How much did they take for your state tax? Konbyen kòb yo te pran pou state la, pou state tax la? Mari reponn, they took $36 for the state tax. Yo pran 36 dola pou state taxes. Number 8. How much did they take for Social Security? Konbyen kòb yo pran pou Social Security? Social Security a, yo pran kòb sa pou lè ou retrete, yo ka peye w yon paycheck menm lè ou pa travay. So lè w ap travay, yo pran ti kras la, yo pran apeprè 6% nan kòb la. Mari reponn, they took $44 for Social Security. Number 9, how much did you pay for union dues? How much did you pay for union dues? Mari reponn, I paid $10 for union dues. E konbyen kòb ou peye pou union? E Mari reponn, li peye 10 dola pou union. Union pran apeprè 1%. Sa union an ye, union se yon òganizasyon ki la pou ede moun ki gen pwoblèm nan travay yo, swa y ap fè w abi oubyen sipèvizè pa vle wè w for whatever reason, ou gen dwa al nan union pou complain, pou di yo ki pwoblèm w ap konfwonte, yo menm yo va ede w. Men ou peye yon ti kòb tou piti pou sa. Number 10. What is your net pay or your take home? Mary answered, my take home is $558. Net pay la, what is your net pay? Net pay la, se li menm ke ou pral mete labank apre yo fin retire tax sou li. Ou wè, Mari ta dwe touche 720, men lè yo retire tax sou li, se 558 dola sèlman Mari pral lakay li avèk li, e li ka mete lajan sa labank, l ap siyen chèk la, l pral mete l labank. Number 11, do you have any questions on your paycheck? Mary answered, yes, I do. Èske ou gen kesyon sou paycheck la? Mary reponn, yes. Li gen kesyon. E ou pral gade pou wè ki kesyon Mary pral poze. Number 12. Why did they take all this money out of my paycheck? Why did they take all of this money out of my paycheck? Steve reponn li, poukisa yo pran tout lajan sa sou paycheck mwen? Se sa Mary di. Steve reponn, in America, we pay a lot of taxes. Nan Amerika, ke ou vle, ke ou pa vle, fò w peye tax paske se sa ki fè peyi a jan w wè l ye a. Paske tout moun peye tax. E yo pran tax la depi anvan chèk la vin nan men w. Pou fini, number 13, Steve di Mary, if you have any more questions, you have to talk to payroll. Si w gen, if you have any more questions, you have to talk to payroll. Si w gen kesyon, w ap pale a payroll. Sa payroll la ye, payroll la se li menm ki depatman ki ekri chèk la. Si w ta gen pwoblèm nan chèk la, se a payroll pou al pale. Ou pa pral nan pèsonèl, ou pral nan payroll pou yo ka ede w avèk chèk la, pou yo ka korije chèk la pou ou. E Mary di, yes, I will. Sa vle di Mary gen anpil kesyon sou chèk la. Li pa konprann pouki chèk la piti konsa. Ke Bondye kapab beni nou. Kenbe sa, mete videyo a nan favorites, pataje l. À la prochaine occasion. Bye bye.